Sepandan, n ap rekapitile pou n di premye moun ke nou te repeche, ke jij yo te repeche nan tout gwoup ki pase deja yo. An premye lye, mezanmi, m pral mande n fè bwi. Darlenska Dorcéna est repêchée et est automatiquement éligible à revenir sur cette aventure qu'est Podium Quartier. Il y a la neige qui tombe dehors. Je me fais un café très fort. Hello, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Non pa mwen se Darlenska Dorcéna, postilant konkou Podium Quartier ane sa. Mwen te nan gwoup C, donk mwen te elimine konparativman avèk lòt postilan yo, te bay yon pèfòmans ke jiri yo te twouve ke yo ase kòrèk. Donk mwen te elimine. Mwen santi m vrèman kontan du fait que manm jiri yo e Real Production fè chwa de mwen menm pou kontinye ane sa. Du fait que yo fè chwa de mwen menm, mwen pral travay plis pou m bay tout sa ke mwen genyen kòm kapasite, pou m kapab satisfè moun ki t ap sipòte m yo e pou m kapab pwouve tout sa ke m kapab nan pèfòmans ke m pral bay nou. Mèsi a tout moun ki t ap sipòte m e kontinye sipòte m, nou p ap regrèt. Mwen disponib sou tout rezo sosyal yo ki se Darlenska Music. Meyè fason pou nou toujou ret konekte avè m se abòne avè m epi sipòte m nan fason ke nou kapab. Lizay pou nou, n ap wè pi devan. Tchaw tchaw!